ap salye inisyativ, desizyon ke prezidan Jovenel Moïse pran, menm lòske desizyon an vini two ta. Men nou di, li pa two ta pou byen fè, men desizyon te fèt deja pou te gen yon desizyon ki te anonse pa rapò avèk fonksyonman de la honte ke 50yèm lejislati ayisyen an te afiche alega la kominote nasyonal kou entènasyonal. Nou te avili, yo te avili nou, yo kontinye avili nou, nou te wont. Nou te wont. E pa gon senatè, menm lòske yo nan sa k pa sa, ki pa t wont de sa yo te pwojte kòm imaj devan popilasyon an. Mwen tande nan plizyè radyo, mwen tande nan plizyè, mwen gade nan plizyè televizyon, se kòmsi ta gen senatè ki ta pale de fonksyonman de manda senatè. Se kòmsi se, èske se sa? M pa kwè. Paske lè w se òm politik, gon w dimansyon, gon minimòm pou w genyen. Paske en òm politik se kèlken ki fè pwomosyon de valè. Se yon referans, se lavni. Paske tout sa l ap pran yo se pou le futur. Ou te ka di 47èm de la honte, 46èm te gen pwoblèm, 49èm te gen pwoblèm, men 50èm nan se yon lòt bagay. E m pral di laprès ke se pa prezidan Jovenel Moïse ki kraze Sena. Sena kraze tèt li. Dabò, depi lè Sena te aksepte Youri Latortue kòm prezidan etik anti-koripsyon, te gen pwoblèm. Men sa ki pral pi gwo pwoblèm ke m pral fè revelasyon an maten an, se sa palman an t ap regle avèk plen pouvwa ke konstitisyon an te ba li. E se pou sa nou menm maten an, n ap fè pwomosyon pou yon refòm konstitisyonèl pou ke lè w nonm depite, lè w nonm senatè, lè w nonm minis, lè w nonm prezidan de la repiblik, li fèt pou l gwo epe Damoklès, aspè penal ki sou tèt li. Paske se sa ki pèmèt Sena, jodi a ou jwenn gen senatè ki nan radyo k ap mache pale. 1, premye bagay nèg yo òganize anndan Sena, anndan palman, m pa di Sena sèlman non, la Chambre des députés et le Sénat. Men kòman yo detounen lajan leta. Pi gwo basyon, pi gwo sous, pi gwo sa yo rele pouvwa de kòripsyon, se palman an ki senbolize l. M pral esplike nou l jodi a. E m ap mande laprès, sou sa m di a, al mande ministè enteryè, mete tout dosye senatè, depite, siyen ak majistra, epi n a konprann sa 50yèm lejislati a fè. Ou konn kòman yo fè l? 1. Yo kontrenn gouvènman an mete minis pou yo. Chak minis yon senatè mete, senatè a asire l, li fè enjonksyon minimòm pou l gen 30 chèk zonbi le mwa. Depite yo gen minimòm 15 chèk zonbi nan ministè. E mwen di, m bezwen nou al verifye. E m ap di direktè jeneral ministè enteryè a, yo gen yon responsabilite pou yo rann piblik, pou yo mete dosye sa deyò, pou peyi a konnen ki sa Sena ak chanm depite sa, 50yèm lejislati a t ap fè. 1, lè yo nome direktè jeneral yo, yo kontrenn direktè jeneral yo pou ba yo minimòm 15 pòs, e pòs sa pa gen moun ki ladan l. Yo pran non Jak, yo pran non Pòl, yo pran non Natacha, yo pran non Rozmari. Yo fon fason y al antann yo anndan Kou Sipeyè dè Kont. Kontra pa yo a soti. Kontra a soti. Lè kontra a fin soti, malerèz yo konnen yo menm yo, Kou Sipeyè dè Kont pa janm pibliye kontra. Poutan, depite, senatè ap touche kòb la. E si m manti, mwen di al nan enteryè. An s ki a trè a pwojè kolektivite yo, ou tande nèg yo di prezidan pa ateri. M pral ba w kòman yo pran kòb la anndan enteryè. Yo fè, senatè a fè yon pwojè, kapab fè 5 a 10 pwojè, a rezon de 5 milyon a 10 milyon, 15 milyon, 30 milyon de goud. Yo antann yo avèk kazèk la. Yo antann yo a majistra a. Majistra a genyen 20 pousan nan pwojè a. Aktyèlman, lè majistra a gen 20 pousan, 20 pousan se pa pou envesti. 20 pousan kòmsi yo onore majistra a le fèt ke li te siyen, li te bay aval. Men se senatè a, se depite a k al pran kòb la, ki pran chèk la. E yo gon mwayen yo chanje chèk la. Yo gen yon estrikti ki chanje chèk la. Aktyèlman, anndan ministè enteryè, lè yo vin dèyè kounye a pou pwojè a kontinye, yo pa ka bay rapò eta dè lye, eta de finansye pwojè a, yo pa ka bay eta dè lye pwojè a. Bon, gon bagay ki pi grav, espè ministè enteryè di pa gen pwoblèm. Si nou pa ka bay, men mennen nou al pran foto kot pwojè yo fèt. E sa m ap pale w la se bagay ki evalye a plis pase 7 a 10 milya de goud ke senatè ak depite yo pran. Men sa ki grav nan tout sa, lè w gade bidjè sena a, palman an, nèg yo manje bidjè a, yo manje lajan an. Lè w tande nan mwen de 6 mwa, Prezidan Jovenel Moïse jwenn 1 milya 270 konbyen milyon de goud pou kèlke mwa sena a, wa konprann pandan 4 an a 6 an kisa palman sa koute leta. Alòske al mennen ankèt nan sena a, al mennen ankèt nan chanm depite yo, anplwaye yo pa touche. Anplwaye yo pa touche, alòske yo detounen lajan. Mwen menm nan an se ki a trè a kesyon atribisyon depite ak senatè yo. Yon depite, yon senatè gen pou misyon lejifere, kontwole egzekitif, vote ak pa vote. Ann al gade, gen moun ki di, an 95, Sena te fonksyone avèk 10 senatè, te gon biwo, avèk Andris Riché. Efektivman, te gon biwo. Men sa k fè te gon biwo, se paske te gon nòmalizasyon. Sena t ap fonksyone. Sena t ap fonksyone, manda dezyèm tyè Sena a fini, ebyen, woulman kontinye, paske te gon fonksyonman. Nan ka senkantyèm lejislati a, Sena a disoud tèt li depi jou ti rasta, depi nan seyans kote mesye Kato, Youri, Nenel Cassy te pran des evades de prison. E mwen m te bay nan ki selil yo te ye. Moun mwen te bay, m te site non yo. Dayè m pa janm voye moute. M di nan ki selil moun yo te ye. Mwen di kilè yo arete yo. E mwen di kòman yo evade. Kilè yo evade. A no jou, pa gen youn ki ka atake m an difamasyon. Dayè m bay, m bay selil, m bay nimewo chak prizonye sa yo te genyen. Se yo ki te anndan machin Youri Latortue, Don Kato, Nenel Cassy, yo rantre nan Sena a, epi y al plase Ti Rasta kòm prezidan Sena a. Manda misye fini. Depi lò, pa janm, Kalmira Kantav, konprann byen mesye dam, konprann byen, pou se, pou nèg yo ta pale de Sena. Depi lò, Kalmira Kantav, Sena Repiblik la, pa janm òganize yon seyans pou rekipere kontwòl Sena. Konprann byen sa m di a wi. Te ka gon bavi, te ka gon deriv nan tout fami kapab genyen. Sepandan, nan tout sosyete gen delenkan. Nèg yo pa pran okenn inisyativ pou reprimande delenkans lan. Yo kite bagay la ale nèt, nèg yo sèlman chwazi transfòme tèt yo an volè, an asosyasyon de malfetè, yo ap detounen sa yo rele fon piblik. Kòman w detounen fon piblik? Kòman m p ap travay? Al mennen ankèt sou Rosemon Jean. Rosemon Jean p ap travay nan Leta. M pa siyen yon kontra nan Leta. Oubyen m ta siyen yon kontra nan Leta. M pa bay sèvis pou a Leta. Epi w al dekouvri pa anba, m ap touche chèk Leta. Se pa vòl li ye? Se pa detounman de fon li ye? Se pa koripsyon ke li ye? Vwala ke senatè yo mete yo an defi. M tande gen nèg ki di k ap bay bilan Don Kato paske Don Kato kraze chèz Sena. Se bilan nou. Yo di se, dayè si yo ta revote se tankou radyo Zenith di, se Kato ki gen bilan. Kato gen bilan, Youri li di se Kato, Youri Latòti, Nenel Cassy gen bilan. Efektivman men ki bilan nèg sa yo. Bilan nèg sa yo, yo mete de kote 1, yo pran palman, yo fè l tounen yon basyon kote lontan, lè barak ou al nan yon kay yo ranmase, yo fouye yon matyè fekal, yo al chèche bwadchèn yo lage l. Youri Latòti, Nènèl Cassy, Evalière Beauplan, Don Kato bay salon diplomatik la pou ke barak ou vin vide matyè fekal. Se la yo jete tout matyè fekal. Sena te tounen yon repozwa kote yo depoze dechè imèn. Sa vle di, depi lò, pa gen anyen ki di ke pil poupou, pou n ta di non jwè Brezil la, pil kaka kote nan salon diplomatik la, poko janm gon moun ki di yo netwaye l. Sa se youn. Dezyèm bagay pou nou esplike, mesye yo pa janm fon seyans pou envite laprès pou di bon, nou te mete, nou te pran salon diplomatik Sena a, nou te mete watè ladann, kounye a nou netwaye watè a, pa gen watè ankò. Kounye a nou fon seyans, nou te mete ti rasta prezidan Sena a, nou retire ti rasta prezidan Sena a, nou restale Kalmira Kantav kòm prezidan Sena a. Nou t ap touche, te gen de kòb pandan peryòd ti rasta a, nou pa t pran lajan Sena a. Sa vle di, tout senatè ki la yo, se de senatè ki te dakò ke palman an kraze, epi prezidan Jovenel Moïse, jodi a, li sèlman di, li sèlman fon konsta ke palman an pa janm reyini ankò, puiske tout senatè deyò, depite deyò, moun, epi gon lajan ki la, nèg yo leve nan nwit ap pran lajan Sena a, Ebyen, sou sèt baz, sosyete a di prezidan Jovenel, li te lè li te tan pou ke lajan sa ke mesye yo ap detounen, ke yo pa travay pou li a, pou yo kapab mete lòd nan lajan. Yo pale de yon pakèt pwojè, de rapò Youri Latortue. Youri Latortue pa pwodui oken rapò. M tande gen nèg k ap di Youri Latortue pwodui rapò. Dabò, Lakou Sipeyè dè Kont ki t ap travay sou Petwo Karibe a, poko bay rapò konklizyon l. Paske, yon timoun sètifika konnen si l ap fè yon ti lèt, lèt la ou fèt pou fè entwodiksyon, devlopman, konklizyon. Èske Lakou Sipeyè dè Kont bay konklizyon rapò Petwo Karibe a? Se kan l ta fin bay rapò, dènye tranch rapò a, mentnan Sena ta di yo mennen yon ankèt e apati de ankèt sa yo pwodui. Pa gen okenn rapò. Rapò Dermalog se fo rapò. Rapò Binday, Sogeday se fo rapò. Rapò Petwo Karibe se fo rapò. Se de rapò kote Youri fè pou atire atansyon moun, men se pa de rapò pou sèvi Leta, paske mwen m te toujou di, Lakou Sipeyè dè Kont te transfòme tèt li avèk notè Jean Henry Céant an asosyasyon de malfetè pou te vòlè yon pouvwa nan men prezidan Jovenel Moïse ki te eli demokratikman epi ki jwenn yon Sena avèk yon chanm depite ki bay tèt yo, ki gen yon doktora nan fason moun detounen lajan leta, enbyen jodi a bagay la t al two lwen, prezidan Jovenel konstate, li konstate gen nyans ant kadisite prezidan pwononse, prezidan pa pwononse kadisite, prezidan wè ke mesye yo te kraze sena a, e se sa k fè li di, li konstate sena a kadik. Si sena a t ap fonksyone, prezidan t ap konstate gen 2 tyè nan sena a k ale. Men, etan done sena a te deja fèmen de par li menm, sa vle di, li di bon, kounye a m pa ka kenbe ankò, mezanmi, senatè yo di m ke sena a kraze. E nou di, nou mande tout òganizasyon ki regwoupe andedan Fwonòd, ki atravè 10 depatman peyi a, pou kòmanse mobilize. E mande Gonayiv, tout militan Gonayiv, fèt pou kòmanse manifeste, mobilize kont Youri, jiskaske Diyiye vin chèche l. Nan Tigwav, tout moun konnen kisa senatè yo t ap fè, se moun, timoun 10, 15 an yo t ap ame. Pa t gen anyen, pa t gen travay lejislati, pa t gen sena ki t ap fonksyone, pa t gen palman, manda depite fini. Ebyen, jodi a, n ap tann aske prezidan Jovenel pran lè dispozisyon nesesè pou mete lapolis, pou retire polisye ki nan do, ki nan do vwayou, delenkan sa yo, epi pou mete sekirite nan sena a pou anpeche delenkan, bandi kontinye pran sena a an otaj, epi annatandan sosyete a travay sou nouvèl konstitisyon ki va pèmèt mentnan nou gon lòt lejislati men ki fonksyone anba lalwa, anba nouvèl konstitisyon k ap vini nan peyi a. Mèsi.